pòz zandolit la. Sa w ap di m la? Ou tranble pye w la, cheri. An pou byen klipse m. Se li m pi renmen. Sa poko anyen, cheri. Gon lòt pòz ki fenk vini yo potko konnen, chouchou. Wi. M gen pou m ba ou l, pòz ravèt la. Sa w di m la, Majojo? Wi, cheri. Majojo. Bon, ou pou mwen nèt, mwen pou ou nèt. Majojo, ou se yon moun. M ap ba w sèvis ou jan w te ka vle a. Se sa m bezwen. Ou konn sa k pase la? Ou pa gen anyen k ap sou kont ou la dabò. Tout bagay sou kont bon grenn. Enben, ok. Ou konprann? An palan de sa, sa w vin regle la a? Manno ap manyen m yè swa, m pa ret sou Manno. Paske m konnen m gen randevou avè w, m konnen w pral byen travay mwen. E aksyon sa w fè? Cheri, gade. Ou serye, bon grenn? Kite sa, Majojo. Aprè, w ap wè kòman m ap byen jere w, cheri. M ta swete sa. M te twò swaf ou, cheri. M te menm pa mit rive epi m sòti, cheri. Paske m te twò swaf ou. M swete w aranje bagay yo paske mwen menm fò m jwenn sèvis. Ok, Majojo, ou konn sa k pase la? Tout bagay nan men m nèt. Nan men m. Enben, ok. Lè m fin achte mezi medikaman yo, sa m ap fè, m ap rele w. Epi m ap di w kilè travay la ap kòmanse. Enben, ok, pa gen pwoblèm. Ou konn sa n ap fè la? Ou konnen bò isi a gon kote k tripotay anpil. M p ap fè menm kote avè w. W ap fè bò isit, mwen m ap desann. Tande cheri? Enben, ok. Enben, p ap gen pwoblèm. Sèlman bon grenn. Bagay mwen menm avè w, wi. Ok? E bon grenn, wi. Granmoun mwen ye, m pa lo. Pa manyen m Manno, pa manyen m. Oh oh, sa k pase w la? Marjorie, m pa konprann ou anndan non. Kòman? Sa k pase w la? Ou menm pou m ta mande sa k pase m, wè w vini, ou ranpli m de pan, w ap manyen m, sa k genyen? Marjorie, m gen plis ke 15 jou la. Ou la sou kabann lan, m la sou kabann. Ou pa gen kwazans ou sou ou. Fò ta di m sa k pase w ki fè lè m ap manyen w. M pa kapab, m pa santi m kapab. M oblije gen kwasans mwen. M pa kapab. Ou pa kapab sa k fè sa? Oh oh, Poukisa ou pa kapab? Sa k genyen? M pa gen dwa pa kapab. M lakay la avè w, se kòmsi se frè ak sè ki anndan la. M ta renmen pou w esplike m sa k ap pase paske m gen plis ke 15 jou depi m pa manyen w anndan la. Kounye a m ap manyen w w ap fè kapris. Fòk ou esplike m sa k ap pase si se yon lòt nèg ou genyen. M pa gen dwa pa kapab, Manno. M pa kapab. Sa k fè w pa kapab? E pa kwasans ou genyen. Poukisa w pa kapab? M oblije se kwasans mwen pou m genyen pou m pa kapab, Manno. Se pa yon pwoblèm sa ye. Ou konnen byen matris mwen ba. M pa ka plede fè sèks mon amour, fò w konprann mwen. E madanm ou m ye. M gen dwa pa santi m kapab. Ou di ou pa kapab? M gen 15 jou la depi m pa manyen w. M al konte m gen plis ke 15 jou. M konn sa m pral fè wi. M pral manyen w chak ane. M pral fè menm jan avèk lè y ap bay lwa manje chak ane. E kòm yon lwa m pral gen w anndan la. Men bat sèlman, lè w tande m gen yon lòt fi nan lari a, pou w pa bay tèt ou pwoblèm sèlman pou w pa vin ap fè jalou sal la. Kisa? Ou t ap ri m Manno. Tèt dous pa m nan, m p ap pataje l ak pèsòn. Ou tande sa m di w byen? M p ap pataje l. An kounye a e pou lwa ou pran m kounye a? E chak 1 an ou pral manyen m? Ou pa ka konprann mwen se madanm ou m ye yon ti tan m pa kapab. Ki pwoblèm ki gen nan sa? Ou oblije se yon lòt fanm pou al chache. Sa p ap fèt! Sa p ap fèt Manno. M renmen w cheri, se mari m ou ye, nèg dous mwen. M p ap pataje l ak pèsòn cheri doudou. M pa bezwen konn sa w ap di m nan. Wi cheri. Nèg dous ou m ye? Wi. Jan gen soufrans sa anndan mwen avè w la la. Jan w lage m nan soufrans la nèg dous ou m ye? Se pa soufrans cheri m vle w konprann mwen, m di w sa matris mwen ba. M pa ka plede fè sèks vire tounen fò w konprann mwen. M pa gen pwoblèm. Se paske m pa renmen w cheri. Oh oh. M pa gen pwoblèm, ou mèt moute kabann nan, ou mèt moute kouche. M pa gen pwoblèm. Ay! Mesye, mwen menm Sonsonn, on fanm m konn ap frape anvan Don Aybi, epi kounye a Don Aybi panse l ka vin ban m presyon. On fanm ki sitèlman renmen bèl pwomès, epi pou Aybi ap vin moute sou mwen konsa. Mesye, mesye m poko di fanm nan m ap ba l tout sa m te pwomès yo, epi fanm nan gentan aksepte, mwen menm timoun tankou m ta pral marye granm maten sa. Mesye, a, Fafane t ap ri m. Sa k fè m pi mal la, m poko di Fafane m ap ba w tout sa m te pwomès yo, li gentan ap souri. E l pa t vle kanpe pale ansanm avè m non. Epi kounye a l panse m ta pral marye avè l. Konpè, mwen menm m ap fè Aybi wè kiyès ki rele Sonsonn nan. Onè! Oh! Ma Jojo! Oh, sa k gen la madanm? Hey, gade yon manman! Cheri m nan, sa k ap fèt? Sa gen Ouf! Ou mèt fè yon poze sou manje pitit. Oh! Sa gen menm. Pitit, konsa w lage mwen, m pa janm wè w ni tande w, sa fè 2 mwa. M la wi sè m, nou la cheri. Sa w ap regle konsa? Anyen. Paske w chita la w ap gra, men lajè w. Ou konnen gra se bagay ki sanwont pitit, m pa konn kijan m fè gra pou pwoblèm m gen. Ou genlè wè Manno sanble a Biden, li pa Biden vre non. Mwen menm fanmi m nèg sa sè m. Sa gen. Sa m ap pase anba nonm sa la fanmi m. Sa k pase? Ooh sèjousi pitit bagay yo di pou mwen. Sa k pase? Li tounen a manman pitit li? Humm ooh. Bon sa k genyen non fi ou konnen m pa nan tripotay men. E mwen konnen tann cheri doudou pitit. Manno pa vin pou lapè ditou. Sa l fè w? Ay manman bagay yo egzajere sèm. Men bon dim sak pase a non. Pa palan de sa fanmi, men pase m pase kote w la. Pou banm yon konsèy wi pitit pou m konn kisa pou m fè. Ah e sa m konnen, e sa pou m ta fè m wè w la. Pa di sa cheri, pa di sa. Depi dat m pa wè w. Ou konnen sa k vin pase pitit. Manno tèlman ap bay pwoblèm, kèlkeswa kote m leve pye m, kenpòt ti vire tounen m fè li rapousib mwen. Mwen menm Sonson pou m ta marye granm maten sa a. M ap sitèlman frape Fafane e m ap menm glaba son yo m fè Abi tande. Paske Abi frekan pou Abi vin di m konsa oh pou m kite mennaj li an repo. Abi frekan. Bon kòm m gentan pran fanm nan e m ap fè Abi kite zòn nan pou frekan mwen menm. Wè fanm sa li pral vin la m ap ba l 5 ke. Bon m al fè djip paske lè w pral byen pase kleren sot kò la mwen chak djip pran ke. Wè sa ok. 2 ke, 3 ke, 4 ke, 5 ke. Kounye a la, m pral tann li. Wi. Cheri. M panse w pa t ap vin ankò wi. Kòman sa ou konnen m konn bay manti, w ap vin di m ou panse m pa t ap vini ankò. Ou fè m chita ap tann ou la epi m pa wè w. M gentan dekouraje, m panse w pa t ap vin non. Ah Sonson ou konn sa k pase? Se yon bagay nou vin regle, ann regle l pou n fini tande. Men sa n ap fè n ap antre andan? Avan tou Sonson, m pa vle desi de ou non, oke? Paske malgre tou, ou konnen m toujou renmen Aybi. Men m te kite yon pòt ouvè nan kè m pou ou. Si ou panse ou pa pral marye ansanm avè m, m p ap fè sa non. Se paske m estime Aybi se sou jwèt li ye, l poko vle regle yon bagay serye wi. Ou wè m te kite pòt lan ouvè nan kè m pou ou. Si ou panse ou pa pral regle yon bagay serye, ou p ap marye ansanm avè m vre, ann kite sa la Sonson. L ap veye m tèlman nèg sa jalou fanmi m. Ou konnen depi w gen mayi nan solèy sè m oblije ap veye lapli. Ouff! Franchman may m pa konn sa pou m fè. Si m pa pran lari a la pitit pou m vin kote w la pou banm yon konsèy pitit m pa konn sa pou m fè non. Oh oh ah men e Bondye te voye m pou ou pitit. Men w konnen sè m e afè pa m ou ye zanmi pa m depi lontan. M pa gen lòt. M oblije vin kote w sè m. Ou pa ka lage m konsa non. Antouka, bon, di m sa k genyen. Hey, pitit. Hey. Bon, mwen menm m sezi bagay sa wi. Manno parèt sou mwen yon afè pitit. Pou dat ou konnen ma Manno ap pase mizè. Manno vin sou mwen yon pawòl pitit, pitit, pitit. O fòk pitit lan vin viv nan kay la sè m tèlman sezi bagay sa. M pa ka pale. Ou sezi poukisa? Pou afè pitit la, l annik di l ap debake a pitit li nan kay la, fòk li vin ak pitit li nan kay la, mwen menm m di m p ap asepte. Oh! Ou anraje Marjorie? Kòman sa? Pou yon nèg li gon pitit ou pa vle ou pa vle pitit la vin viv nan kay la? Ebyen e nèg la sèlman ou renmen? Oh oh! Se pa kesyon sa manmay. Jan Manno vin sou mwen an, li di fòk pitit li viv nan kay li, pitit li pa ka viv avè lòt moun sa avè papa pitit viv, fòk li vin nan kay la. Li gen rezon cheri, li gen rezon se pitit li l ye nèt. Ah non, se pou sa wap wè m pa zanmi w. Paske m pap asepte pou w pa pran timoun nan paske se pitit li l ye. Ou pa ka renmen nèg la, fòk ou renmen l. Si w renmen pwason an fòk w ka bwè bouyon l. Se pa kesyon de pa renmen pitit, se jan Manno vin sou mwen an. Ou konprann sa m di w pou eta fanm sa te kite Manno, kounya la pou annik debake a pitit nan kay. Èske w panse m ap pran l nan men l? M panse si se madanm ou m ye, ou ka vin sou mwen avèk yon dyalòg, se chita pale k fè bagay yo, ok, pa gen relasyon ki bati san dyalòg. Li te ka parèt sou mwen, l annik debake, pitit la ap vin nan kay la. Kisa w vle m fè sè pa m? Ou tande m? Fafa, poukisa w ap panse a tout vye bagay sa yo, Fafa? Ou konnen mwen, mon cheri. Men poukisa w ap panse? Wè, apati de jodi a, ou mèt kòmanse rele tout zanmi w, fanmi w, ke mwa desanm, maryaj li ye. Paske cheri, ou konnen mwen, mon cheri. Je t'aime, bébé. Ou konnen san ou, m pa ka viv, cheri. Wè, cheri, si m te konn jan yo te di je t'aime an lang chin, m t ap kòmanse pale an ching chang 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 pou m t ap di w je t'aime, cheri. Suzanne! Ah, cheri, pa fè vye panse sa yo, cheri. Ou konnen mwen, mon cheri. I love you, bébé. Ma vie est belle avec toi. Et sans toi, la vie n'a pas aucun de sens, bébé. Konnen mwen, mon. Gad figi l. Ah, cheri, ann antre non. Ay, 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 la, cheri. Sonson! Kisa w vle m fè se fini fò m reyaji. Men mwen m di w Marjorie, timoun nan inosan. Timoun nan inosan, lè fini tou ou te konnen l gon pitit pa vre? Ou te konnen l gon pitit, li pa manman pitit la, vrèman vre nan eta Manno te ye ou pran li, m ka konprann men si manman vle remèt li pitit la ebyen li di l ap pran pitit li, ke l repran pitit li, okontrè l ap pi bon pou ou konnen l pa nan pawòl a fanm sa ditou kounye w e sèl avè w li nan pawòl. Si l deside pran pitit la ke l fini, ou konnen l pa nan pawòl avèk lòt manman pitit li ankò, pran timoun nan, timoun nan inosan. Lè fini ou pa ka renmen yon nèg pou w pa renmen pitit li, ou te gentan konnen l gen yon pitit, e pa vre? Depi lè l t ap renmen w li te di w gen yon pitit, si w te asepte pran l, kounya la ou pa ka di pou li pa, li pa ka debake nan kay la a pitit la, ou oblije pran timoun nan cheri. An e konsa w wè bagay yo manmay? Wi, konsa m wè yo. Antoulèka cheri m pa rete non. Si se zanmi m ou ye m vin mande w yon konsèy pa konsa pou fè bagay yo. M vrèman sezi. Ah ou pa asepte sa m di w la? Ah cheri. Ah oh Ou gade de fanm yo mezanmi. Pou nèg gon pitit li di w l ap vin avè l nan kay la pou pa asepte? Hein? Oh nan. A vle di si timoun nan vin nan kay la, timoun nan manje nan plat li, li p ap vin gra ankò. Chita la yon sèl kote manje diri. Mezanmi, bon mwen fòm chache jwenn avèk Manno poum fè Manno kite manzè non, manzè pa moun. Humm men gwosè bout oh. Alo. Oh, kòman w ye la Maranatha? M anfòm cheri, m anfòm e ou menm sa k ap fèt? Ou konnen nou la? Bon Maranatha cheri, dat ou di m w ap pase dèyè m la, e pa dat m met rad sou mwen la m chita m ap tann ou la, ou pa janm pase, sa k ap pase konsa? Ah ok m konprann cheri, m konprann. Anben pa gen pwoblèm. Ebyen ok. Kòm Manno di l ap pase la, l ap vin wè timoun nan, m ap tou pwofite fon ti tann li. Anben ok cheri. Babay cheri, pa gen pwoblèm. Oh Majo cheri. Oh oh. Oh oh, sa m te gentan gen a Marjorie la? Menm salye l pa ka salye m nan. Gad jan m sezi. An m fè wout mwen. Oh, poko gon grenn? Oh, sa gen, sa gen ti apen. Ah, m pa wè nan grenn nan menm, men. Monchè nèg la, nèg la, ti apen. M panse vwayaje, ou vwayaje, Oh, m la, m la nèg ap frape. Monchè, gen yon moun ki te bezwen yon moun pou retire yon djòk sou yon timoun pou li. Epi, m vin pase avè w. Men apre m vin raple m, peristil ou a te boule. Ou fè erè lapè. Ou wè oungan, se pa kay la ki oungan, se mwen ki oungan. Gen de ka oungan ale, se enstalasyon al peye. Mwen m pa nan sa. M fè prè m toupatou. Kote m jwenn pou m mete sèvis, m bay sèvis. Ou konprann lapè? Ou konprann? Depi m jwenn sèvis, la pou la m ba w sèvis. Ou konprann? Ah, ou se yon bon grenn tout bon. Non, pa gen pwoblèm menm lapè. Ou te dwa ban m moun sa, monchè. Pandansetan ou te ban m moun sa, te kwè ou menm kòb ou t ap tou sòti tou. Konprann? Epi ki kote ou konnen m voye moun nan? Nèt anba, nan fon kay madan Zili a m voye moun nan. Oh, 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 anben lapè ou fè erè. Ou pwomèt yon gwo erè. Anben apre le kou, pinga w fè bagay konsa ankò. Peyisil boule se zafè peyisil. Se mwen k bon grenn, se mwen k ougan. Se nan tèt mwen pyès la ye. Tande? Anben pa gen pwoblèm non bon grenn. Anben pa gen pwoblèm. Nenpòt lè m jwenn yon lòt, m ap tcheke w. Anben pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Ok. Ok bye. Sonje m wi lapè. Non ou pa bezwen pè monchè. Sa gen la pitit? Sa w gon dezole konsa? Ou konnen sanzave a pa voye kòb la. E ou ap ri. Pitit, kote sa tou vin touye m la? Li fè m ap pran fil nan bank lan depi maten wi. Lè m rive, yo di m li pa voye lajan malpwòpte a. Atò, atò Fabi ou pi mal. An, kote w te wè mouche, ou panse mouche sa t ap voye? Ah, m te sanble yon blofè se vre, men ou konnen lespwa fè viv. M te gen espwa kanmenm. An fè m grate sanm la. Ah, ou te kwè nan mouche sa t ap voye? Kon ou pa konn pye dyaspora pye pye kal sa yo tande pitit. Pa pale pitit, pa pale. Talè, devine ak kiyès m sot kwaze la? Ban m zen an. W ap touye m nèt jodi a, ban m zen an. A ti mafoube yo bay non rele Majori a. Ah! Pitit! E kwè e la patapouf la te ye? Moun yo, kòman nou ye? Nou byen, nou byen, nou anfòm. Dakò. Janet. Yes sir. Mano. Sa k gen la Mano? M anfòm wi, ou menm? M la, m panse w pa t ap vin ankò. M konn ba w manti deja? Oh, se pou manti pou ban m manti. Gad jan w kite kay la Mano. Jan w te konn admire m ou di w renmen m, ou vle viv avè m. Yon senp ti diskisyon nou genyen, ou inikman pran rad ou vire do w ale. Dèyè m w ale ankò e pa an prezans mwen m t al travay. E pa sa m vin regle la non, kote pitit la? Pitit la? Wi. M voye l anba kay manman m paske grangou ap fin tiye l la. Ou gen 6 mwa ou pa janm pase pote anyen ba li la. Grangou ap fin tiye l? Wi. Jan w bèl la, rad gwòsè zanno, bèl mak tenis ou nan pye, e moun grangou ap tiye sa? Ah, poutèt m bèl la, sa vle di m pa grangou? Pou m mete m kenenpòt kijan, pou tout moun konn afè m. Hein? Genlè e nan rizib w ap pase. Nan rizib pou ki? M ap pale verite. M pa ka mete m sal pou tout moun wè mizè m ap pase. E pa sa m vin regle la non mwen. M mande w kote pitit la. Mwen m di w l kay manman m. Ou pa di w mwen la m pa konn se ou menm non. Ou tèlman mèg. Ou fini Manno. Antouka e pa sa m vin okipe la non. Veye lè m retounen la pou m jwenn pitit la la. E m ta swete tou pou voye kòb pou li pou l ka jwenn li la, paske toutotan m pa gen anyen pou m ba l manje la, kay manman m l ap rete. Mwen m di w, m ta swete lè m retounen fòk m jwenn li la. Anben, n ap gade pou n wè. W ap gade pou wè? M ap gade pou m wè. Gade w ap gade pou wè? Wi. Ebyen dakò, pa gen pwoblèm. Depi e gade w ap gade pou wè, pa gen pwoblèm. Manman ale, ale manman. Tande non! Menm salye l, menm reponn li pa kanpe reponn mwen. Enben, e la l soti wi pitit. Pa di m. Koze pa de chen pale. Sa di w. Li sot la pitit. Oh, paske Manno di l ap vini a timoun nan nan kay la, l pa asepte. Jan w di m nan, pa ta pou Flo te gentan rive sou mwen avèk sijè sa deja. An di w koze sa tou? Pa okipe, sa l te vle la, sa w di l? Manzè w chache li ye wi. Sa w di l ou menm? Oh, sa, nan men Faby, sa pou panse pou m ta di l, pou l pa pran tan, pou l pa ta pran timoun nan, poutèt sa l fache l ale la, li pa, li vire do li pa menm di m anyen. Pa okipe l. Li nève. Se pa l ou renmen men l pa bezwen timoun nan. Non cheri, m di non ou pa bon moun, ou pa bon moun. Oh, kòman pou mesye a gen pitit li la, li di l ap pran l met nan kay la ou pa asepte. Oh, manzè soti pou l bat mwen la, l ale. Manzè pa moun menm non pitit, li pa moun menm. Bon, ban m tou onèt. Jan l pale kòmsi l vle di mwa Manno.